Ok, ann di kounye a la, mizik vin sòti, non Traix kòmanse ap site, epi Traix kòmanse vin gen pwoblèm avèk nèg BBC an, espesyalman nèg Zoblood yo. Kijan zen sa te kòmanse? Bon, bagay sa, li te vin kòmanse, se, li te vin kòmanse yon lòt jan. Men kijan bagay sa te vin kòmanse. Se depi lè m vin move, m vin move nan, m vin move Ri de la Réunion. Kounye a pandan m move Ri de la Réunion, bon, m soti depi Kap Fè. Bagay nèg yo, nèg yo te, m pap ba w manti, nèg sa yo, tankou Izolan, nèg sa yo, nèg m te konn ap pale, nèg sa yo, e pa t Nèg sa yo nèg ki te konnen m byen, m fè game a nèg sa yo, kòmsi yo konnen sa k Traix lan, ou konprann? Kòmsi, kòmsi lè epòk lè m te ret Kafou Fèy, lè m te ret Kafou Fèy, game sa yo, sa yon lòt pati li ye nan story an, lè m te ret Kafou Fèy epòk sa yo, epòk lè te gen bif, bagay sa yo, epòk sa yo, lè m ret Kafou Fèy, Topièx rete 3 blòk avè m. Ok. Epòk sa yo, lè m bagay, m di w, lè bagay, lè yo bagay Topièx, nèg tire kou, whatever, Topièx ap pase nan BBC, whatever, bagay al fèt, whatever, tout nèg sa yo m rete, m rete bò kay Topièx. M rete bò kay Topièx, Izolan patnè m. Ok. Izolan yon lè, Izolan vin tcheke m, e m Kafou Fèy, pandan m Kafou Fèy. Ay, misye se yon patnè, misye gen yon patnè li te Leo Defa avè l ki rele Kamaz. Ok. Ay, m pa t rele misye Izolan menm, m te rele misye Reginald, ay konsa m te rele misye epòk sa. Ay, m pa t gen. Ok. Sa fè m pa vle moun antre gen de bagay. Men sa fè tou m pral tou eksplike w menm. M pral eksplike w faz byen an, m pral eksplike w faz mal la. Ou konprann mwen? Ok. So, epòk sa yo, m ap fè, m pa m di w epòk sa m ap fè non, m ap fè afè m. Topex se bò lakay mwen, whatever, bif an rive, m te tout kote baz. E si m konn di m se yon nèg ki te otonòm, m te toujou gen bagay mwen nan men m, sa vle di m te toujou yon granmoun. Ou konprann mwen zo? Sa vle di, epòk lè m vin, Izolan vin ap fè konesans avè m, m konn ak misye, e kounye a misye vin ap konnen m. Ou konnen misye se yon nèg ki te vin moute Kafè, te gen yon ti fanm ki te rele Martine, misye vin tcheke l anwo an. Bon, lè, bon, mwen di nan sans misye a, epòk pa misye a, misye te takinan vre. Ok. Paske, epòk sa bif lan fresh. Men m rete anwo an. Kounye a, misye tèlman kòmsi, misye ban m respè, misye ban m respè m. Ou konprann sa m vle di w, misye m pa ba w manti, misye ban m respè m. E di misye moute anwo an, misye fè kòmsi l vin tcheke ti manzè, fini tout nèg yo konnen tou nan zòn nan. E Topi e konnen misye e klik mwen. Nèg yo konnen nèg BBC e klik mwen. Pa gen nèg ki ka di m sa. Sa vle di m te yon granmoun Robinson. Nèg pa ka di m sa. Ok. Ou konprann sa m vle di w? So, Izolan tcheke m pandan misye vin anwo a kounye a nèg yo di men Izolan la e kounye a la m al tcheke misye. Misye m vin nan zòn nan epòk sa papa kounye a la m wè Kamaz ap pale a misye kounye a Kamaz ap di men tcheke men misye annik vini tout nèg rele m. Menm jan Jean te vin nan zòn nan tout nèg rele m nan. Ok. Ou konprann sa m vle di w? So misye vini kounye a la n ap pale m di zo a sa k gen la bagay l ap gade n ap gade anlè n ap gade anwo tou wi. Nan tout zòn nan fistre yo wè misye nan zòn nan m di w bifo fresh. E misye fè kòmsi l vin tcheke m e Topex te tou prè l bò lakay mwen. En avè misye se yon ti fanm ki vin ki rele Martine, ki misye te fè kòmsi l te vin, ou konprann sa m vle di w? Men l tough nan zòn nan. Kounye a la, li bap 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 nou fè yon ti tan, en aprè m di misye ann jete nou. M fè nenpòt yon koridò a misye, nou jete nou. Bow! M fè misye jete l. Pa gen nèg ki konnen bagay sa w di misye vin anba la, l di misye se manti. Ou konprann sa m vle di w? Kounye a la, ki jan m vin ap close a misye? Nèg vin ap fè gratè. Ti moute pale anba. Wè nan men ti jalouzi a yo pakèt gratè yo. Men kijan yo ye. Yo pa tolere nèg kòmsi kap soti lòt kote, kòmsi lap yo vin pran chay sou yo. E konsa nèg sa yo ye. Map ba yo tou wi. Ay m te m te klik avèk misye vre. Yeah, Izolan m te klik a misye. Li pa ka vin di m. Lè m di w klik lan, paske se yon nèg kòmsi nou te konn ap pale, kòmsi jan w wè m ap pale avè w lan, face to face, pa t pou di w bagay fanatik. Kounye a la, se yon bagay ki vin ap pale, kounye a, lè apre bagay sa, bagay la vin fè gran eko. M pa sonje yon lè misye te moute nan bagay kreyòl, misye te di sa. Ou bliye bagay sa? M pa bliye monchè, m pa bliye. So, kounye a la, boum, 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 bagay sa fin fèt. Pandan bagay la fin fèt, Robinson, Kounye a la, zòn nan vin ap fè show off, kounye a l ap pale. Kounye a la, m still toujou ap tcheke nèg yo anba. Lè m desann anba salye, m gen kòb mwen nan men m. Se Aneken, gen yon epòk lè m ap bay Aneken, bagay sa te liks pou yon pakèt bann nèg. M ap ba w tou wi. Yeah, kounye a la, e, boum, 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 kounye a m toujou ap desann anba. Kounye a vin gon jalouzi, baz. Kounye a m tande gen ti fanm k ap di Alouko, ou nan baz nèg Topirex. Kote m rete? Bon, Topirex se bò lakay mwen l rete. Oh Trixie nan baz nèg Topirex rete, misye a nèg sa yo li a nèg Rock Fm. Kòmsi la yo vle pase yon pib, y al fè yon ti tripotay ansanm a Izolan, y ap di nèg BBC wi, kòmsi nan antanke m se yon snitch, mwen konprann yon fake. Yeah. Kòmsi la, kòmsi m ap soti anwo an Kafou Fèy, m ap vin la. Kòmsi yo di yon pawòl, yo ba yon vètè. Kounya la mwen, m pa janm bliye jou sa m te bò, m te bò, m te bò, m te bò ki bò sa, plas Jeremi. M t ap pale yon patnè, m bliye ki non misye kounya. M bliye non misye, nèg sa nèg plas Jeremi, Izolan te la tou. Nan ap eksplike story an. E sa fè Izolan te, Izolan se nèg ki real tou nan sans pa l la epòk sa. Izolan kanpe tou real devan pa l. Li di konsa, non mwen, bon tchek se bò kay nèg yo rete, nèg yo ap di konsa bagay, oh tchek sa nèg to PX bagay, bagay. Misye te kanpe devan nèg yo lè pandan n ap pale bagay la. M pa janm bliye anyen men menm. Ok. Sa vle di kounya la m fin ap wè bagay sa ap fèt, tout lè sa m poko move, m poko move ri de la Réunion non. M te Kafoufèy. Kounya la m fin, kounya la, kounya lè m fin wè bagay sa yo ap fèt, m son nèg m toujou granmoun m pa renmen mache anba le bèl nèg. M ap fè afè m tout nèg konnen m whatever nèg pa ka di m sa pou m fè. Kounya la lè m fin wè nèg yo kanpe an ti wannabe, m fin wè kòmsi nèg ap fè pètè pètè, Alouko son gwo gratè l ye patnè sa rele move tan pètè pètè, gratè, gratè. Tout se gratè. Tout nèt, Alouko, Yankele, MNM, tout se gratè nèt. Yo tout konnen m. Bon, sa vle di, e epòk ou te byen Izolan, nèg sa yo potko byen Izolan. Yo te jalouzi. Yo te toujou jalouzi. Kounya la, m vin move. Kounya m vin pa tcheke nèg ankò. Kanpe m toujou granmoun. M pa tcheke nèg. M ap fè lòt afè m. Epòk sa m t ap vire an granmoun, epòk te gon team ki te rele Ton Squad. Men lè m ap nan Ton Squad, m ap fè gran pwogram, gran level. M vin pa vire a nèg ankò. Pwogram ba, m ap vire nan pwogram m bay, m fè pwogram, m peye pwogram mwen an ameriken. M pa nan vire a nèg! Mwen menm m di w, kounya la m vin move. Kounya la lè m vin move ri de la Réunion, pandan m vin move ri de la Réunion, sa k vin rive, e kounya la m still toujou bay nèg yo respè, wi. Ok. Move ri de la Réunion. Kounya lè m fin move ri de la Réunion, kounya Tans Mafya fè lòbèy, DJ Repa, Rockfam, whatever bagay sa fè lòbèy. Bon nèg yo toujou ban m respè m antanke yo, tout nèg ri de la Réunion konnen nèg BBC e klik mwen yo te ye. Ok. Tout ban m respè, nèg yo pa ka vin di m tricks. Tout epòk sa yo, m ap bay nèg yo respè. Dat potko mouri, epòk sa yo, Dat ap vin bò lakay mwen, pral dèyè, pral nan ri de la Réunion, pase bò lakay mwen, ban m respè, al lage l, pral tcheke afè l, aprè sa al tounen bak. Epòk sa yo, rest in peace Dad. Gen nèg ki te real nan nèg yo tou baz. Ou konprann sa m vle di w? So, bo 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 bo! Pandan m anba a, te gon patnè k rele Ti Doudou. Mwen m pral moutre w men kote bif lan pral ouvè. Men kote bif lan pral ouvè a. Tou pran Ok, Ti Doudou e ti patnè wouj la? Hein? Ti Doudou wouj ti kò a? Non, Ti Doudou misye te rete ri de la Réunion fas lakay mwen. Misye te rete. Yon ti patnè. Misye Miami kounya. E klik mwen tou, Ti Doudou ye. Kounya la, Ti Doudou, pandan se tan Ti Doudou te nan 36 tou, epòk sa yo te nan 36 mafya, epòk sa. Ok. Pa nèg yo t ap gori non, nou whatever. Men nan zòn mwen, m vin nan zòn nan a tout nonm. E nan zòn sa m tou pran non Tcheksan nèt. M vin nan zòn nan a tout nonm. Kounya la nèg yo banm respè, 36 banm respè, tout nèg banm respè, whatever, tout moun banm respè. Kounya la Robinson, m vin pa tcheke nèg yo ankò but m pa bezwen gen pwoblèm avèk nèg yo. Ou pa konprann sa m vle di w, Izolan ap fè afè l, m ap fè afè m. Tout moun ap regle afè yo. M pa konn kisa y ap pale, ti bagay gratè y al fè. Yo tout bezwen pase pou pi bon. Epòk sa, epòk sa, m pa bezwen di w. Gratè ap fèt. Kounya la, Ti Doudou ki ret nan zòn nan, ki nan 36, li nan bif avèk nèg yo a 36 tou paske e akoz de Izolan, poutèt de bagay nèg 36 yo te fè avèk nèg Top 50, te gon bif ki te fèt Top 50. Ti Doudou li menm tou kanpe, li tou vin kanpe a Izolan. Paske patnè Izolan li ye, wè m. But pandansetan li nan 36, wè m, but nèg 36 akoz se Ti Doudou e timoun zòn nan yo pa ka fè Ti Doudou anyen. But Ti Doudou just kanpe a Izolan li menm, ou konprann? Se nan lè m vini nan zòn nan m ap tande bagay sa, bagay sa m pa konnen yo, wè m. Kounya la, but lè Izolan vin nan zòn nan e Ti Doudou l toujou tcheke. But Ti Doudou sa rete anfas lakay mwen. M pa t Ok, fò w fè story a pi kout paske gen anpil kesyon wi papa, moun nan anvi konnen. Fò w fè story a pi kout wi. Yeah, kounya la, kounya la, lè misye vin tcheke Ti Doudou baz, Kounya la m te devan fas lakay mwen avèk nèg yo, nèg 36 yo n ap pale, whatever. Misye fin tcheke Ti Doudou l pa menm fè anpil tan. A kiyès m te ye? Misye te avèk MNM, misye te avèk Alouko an. Pandan m kanpe devan nèg yo m ap pale, m pa gen pwoblèm avèk misye, whatever, men m pa t janm te konnen m te gen pwoblèm ak misye. Misye pa pase avèk nèg yo. Misye wè m kanpe, pandan m kanpe devan avèk nèg yo, misye kanpe avèk, l ap pase avèk de nèg yo. Misye kanse l pase, misye pase l pa rele m, baz. Pa t pou di w se yon nèg nou te gen pwoblèm, wè m. Ok. Pandan m te kanpe avèk nèg 36, lè m wè sa kounya la m tou vire van. Bon, sa vle di, misye pase l pa rele w, ou tou pa ret sou misye ankò. Avèk de gratèl yo, li pase l pa rele m. M tou vire van a misye. M di, wè, konsa l ye, m se nèg m pa t janm te konn mache, m te toujou bagay nan men m. Kisa nèg sa yo te konn fè mwen? Nèg sa yo pa t ka, pa t konn fè anyen mwen, baz. Wè sa m vle di? Ok. Se sa fè Fantom e pa t yon nèg m te gen pwoblèm, m pa t, kòmsi, game sa m ap pale m pa t fè yo a Fantom, e pa t pou di se yon nèg m te konn konnen jan w wè m ap pale w lan la. E sa fè lè yon nèg ap antre ap di konsa m gen bif a Fantom, whatever sa ye. Kòm e bagay BBC whatever, ou konnen fanatik ap toujou pètè pètè. Fantom, sa m ap pale w lan m pa t gen game sa yo a Fantom. Ok. Pa t gen dyalòg pale, bon dyalòg pale sa yo m ap di w lan mande Izolan si m pa t gen l avè l. Se figi l m ap achte la. Ok, kounye a la m ap di w, aprè sa, depi lè sa ou pa nan pale a Izolan ankò nèg yo tou, bagay la tou kòmanse la. Bon, ba yo achte figi gason, m tou kanpe dan. An m gen bagay nan men m tou kanpe dan. Sa misye ta sa te ka fè mwen? M gentan wè se bagay gratè k ap fèt bagay souflantchou, bagay ti souflantchou, bagay sibaltèn, nèg ap vin di konsa e nèg sa, e a nèg Ton PX li ye anwo. Pandansetan Ton PX konnen nèg Izolan e patnè m. M kay Ton PX chak jou. Fimen bòz chak jou. Trip avèk frè Ton PX chak jou. E lè m bezwen al trip, kote m al trip? Kot nèg yo. Nan BBC m desann. Nèg Kafou Fèy pa ka vin di m e pa m al nan BBC. M di w m te yon granmoun. Sa vle di m pa t janm otonòm. Ok, kounye a, gon kesyon. Bif la, bif la kòmanse on ti jan dedouble. On lè, w ale nan entèvyou avèk Pretia. Apre goudougoudou. Apre goudougoudou, nan yon radyo, nou pa gen. Bat moun. Kounye a, chen mechan pran vè, pran lari, chen mechan ap bat moun. Ou bliye? Kounye a la, lè nèg yo, lè w rive deyò ansanm a Pretia, nèg yo sezi plak machin Pretia. M tande MNM ki te, non e pa, e pa. Kounye a la. Gama ki te fè sa. Ok, kounye a la, lè w rive deyò, ou pa ret kanpe, ou lage cha a. Pretia di, Trax kouri. Kounye a la, èske ou ka esplike sa? Paske gen nèg, depi w santi goumen p ap bon pou ou, ou oblije lage pye w. M pa di, sa n sot fè la. Èske sa se verite? Inite tann kouman a dizè Nobenson. Ou santi zen an p ap bon pou ou, ou lage kò w. M konnen lè w te lekòl yo di inite kouman a dizè. Non, pa janm gen sa. So, ok, bon m ba w story an kout. E pandan m nan emisyon an, m konn di w, avèk, men m konnen m sou nèg, m sou mafya m toujou sou men m. M pa met nan tèt mwen bif fini menm. M pa nan bagay bif fini a nèg. So, on nèg ou gen dwa, moun gen dwa bwose bagay yo, but m pa pral lage, e nan bagay bif fini a nèg, nèg toujou lage kò yo, toujou mouri, yo toujou lage kò yo, toujou bon sou yo. Yo toujou, ou konprann, menm sou mafya m ye deja, ou konprann? So, m fè, m toujou bwose bagay yo tou at the same time. Ou wè sa m vle di w? But, e pa sa chemen cha bat moun. Men m a Pretia n ap fè lòbèy, Pretia ap moute New York, Pretia ap fè lòbèy. E te epòk tou Pretia fèk sot Miami. Ou wè m, Robinson? So, m nan m ap tande w wi. So, kounye a, epòk sa, N al ale, nou gen yon entèvyou ansanm avèk DJ Speedy. Epòk sa m te gen DJ Speedy avè m k ap fè lòbèy avè m tou. DJ Speedy, kounye a la DJ Speedy e anndan DJ kounye a n ap pale kounye a. Apre goudougoudou, men m toujou mete nan tèt mwen bon bagay ka fèt. Men m pa, e Pretia tou pa t mete nan tèt li tou si bagay ka fèt. Men m te di Pretia men m pral lòt bò a fò n kanpe an granmoun. Men se te mwen menm Pretia Bob Kayou. Bob Kayou ka. Kounye a la, epòk sa a, m di w Bob Kayou te klik mwen epòk sa yo. So, kounye a la, nou n al nan studio an. Kounye a pandan n nan studio a, pandan n ap pale, m kòmanse pran mikwo, nèg yo ap, jan n ap fè, jan n ap fè l la la, nèg yo ap pale de Tricks Mafia, whatever, Pretia ap pale. Kounye a la, kiyès ki moute nan studio a vin ba nou, ki ba nou, ki vin ba nou tèks zòrèy? Valmix. Valmix. Ok. Men nèg yo ap fè dezòd anba a. Depi Valmix tou di m sa, m tou sou menm. Ok. Li menm menm, m pa nan bay emisyon ankò non. Nan la m tou, kounye a Pretia di, Pretia tou follow m. Pretia tou follow m, li tou kite mikwo a. La m di Speedy m ap vini, na tout nèg ap desann. N ap desann kite radyo a. M kwè ki radyo? Yon radyo ki bò Karayib lan l te ye. Na pandan n ap desann. Sa e youn nan radyo Karayib yo, li anfas avèk kot Nielo Baza. N ap desann kite radyo kounye a la Pretia ap desann, Pretia te gen telefòn li nan ren l konsa. Kounye a la menm avèk Bob Kayo nou desann, n ap gade sa k ap going on. Kounye a la, lè m ap gade, m wè nèg yo retire plak, m wè nèg yo sòti pou te pete machin, pete kawotchou machin, whatever, bagay, stuff like that. La lè m wè sa, kounye a m ap gade, lè m konn nèg yo. Nèg yo konnen m tou. Kounye a lè m ap gade, m wè yon pakèt nèg k ap vire tounen. Kounye a la, Pretia di, men se sa k genyen. Kounye a nèg yo di, yo, kounye a nèg yo ap di Pretia, e pa avè w, e misye, nou gen bagay avè l, bagay. M di konsa nou gen pwoblèm avè m. Bon, m devan nou la, nou gen pwoblèm avè m. Bon, nan mezi, kounye a la, kounye a la Gama ki k ap vin sou mwen, k ap di m konsa tu ekspoze. Kounye a la Gama ki k ap vin sou mwen, k ap di m konsa tu ekspoze, nèg pa ka fè m anyen la. Ou konnen baz mwen, wi, bagay. Kounye a m ap di, men m gentan sou menm mafya m ye. Ok, ok, radyo a te rele Enèji FM, Enèji FM. M sou menm sou mafya m ye, kounye a la, kounye a Pretia menm ap vire, kounye a Pretia menm ap vire, ap gade nèg, ki nèg ki te la, se te Garèt. Genlè nèg izolan, e pa izolan nèg, nèg, e, men nèm yo, nèg sa yo, nèg sa yo. Gate nèg sa yo ye pou mwen menm. Kounye a la, lè bagay sa, lè bagay sa baz, la, lè m wè nèg kanpe sou do kay, m wè bagay, lè m ap gade m di sa k genyen menm? M di Pretia, ou konn sa k ap fèt la, e, a dizè m ap jete m wi. Ou lage cha. Ou pran cha vag monte bò Karayib. M pran sanm pa Laprecha m di sa. M pran sanm pa Laprecha m di sa. Kounye a lè m wè nèg yo ap fè gata, imajine m te bezwen fè m yon bagay. M te ka fè m li. Men m wè bagay la, m jete m. Ou wè sa m vle di w? Kounye a lè m jete m, se e Brega t ap fè yon emisyon. Kounye a m parèt sou Brega, m di Brega sa k gen? Epa m ap vin nan yon bagay emisyon la, nèg yo ap fè bagay. Brega di m konsa l pa konn bagay konsa, bagay sa yo, al lapolis, al fè teyat. M di e vre? Bon. Ou lage rara. Ou wè kote m pran? Kounye a la, lè m kote m fè pari kapwa, m ap jete m. Kiyès m al, yon bakòp m al kwaze, yon bakòp, yon klik, yon kòmandan ki klik mwen, zantray mwen! Kòmandan ba, bato, yon kòmandan ba, bakòp zo reken an, m pa bezwen di w, tirè 203. Epòk sa, bay lòbèy. Nèg sa yo pa t, nèg sa yo pa t tolere, nèg sa yo pa t jwe tirè 203 epòk sa yo. E pandan m ap kouri bò lise, bò lise Jènfi, kounye a m wè nèg yo, kounye a nèg, kounye a bakòp la kanpe bò kote m, krrrr! Men m panse nèg yo pral poul mwen vè. Lè m di baz kote w pral la w ap kouri konsa m di chet kòmandan ba. Ah bagay yo anpil nan menm la wi nan emisyon la nèg rive sou mwen pètè pètè fèt misye di moute machin nan. Ah m te di nèg yo m ap tounen. Avan m jete m di mesye m ap tounen. Kounye a la kounye a m tounen. Kounye a yo gen chèf gratè tou m vin a chèf pa m tou. Ok. Kounye a m tounen m tounen mande yo si m pa t tounen. Ok men gon moun kap di anba ou te pran kalòt gon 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 bif te pran kalòt. Nan men kiyès? Bon e sa pase m tap konn bagay sa mwen menm. Nan men kiyès pran kalòt la? Ki byen ki moun ki gen men k leve men nan men nan figi mafya? E pa kiyès kap pale la? Ok kounya la ok sa si te straight se pran kalòt m tap konnen. Si m pat tounen bak, si m pat tounen bak nan blòk la. Ok apre sa ou tounen anba kòb la. Anba kòb mwen granmoun, anba m te sou anba kòb mwen te Chuck Norris. Men kounya la. Precha te gentan ale avèk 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 Bob Kayou oubyen yo te kanpe tann ou? Yo pa fè Precha anyen non, yo pa fè Precha anyen, yo pa fè Bob Kayou anyen. Ok, e avè nèg yo te gen zen. E avèm yo gen pwoblèm bann gratè, e sa fè nèg sa yo menm menm m di kèk moun menm m pa sezi pou yo menm menm m pa sezi. Avèm yo te gen pwoblèm, m pa sezi pou yo menm menm menm. Gen ladan m pa sezi pou yo. Gen ladan yo baz m pa sezi. Ok kounye a la sa vin pase Trekz vin vwayaje ki epòk ki epòk ou. Lè lè m parèt tout jete yo tou m parèt tout jete yo m parèt a tout bakòp mwen tout jete yo m wè bagay zòzò k ap fèt nan lè m parèt m fè ti tan m vire nan zòn nan lè m gade m pa wè okenn nèg alè m moute bakòp mwen ankò m jete m m oblije fè la bakòp avè m paske yo gen gratè konsa tou. Ok kounye a Trekz vin vwayaje nan ki epòk ou vwayaje? Epòk m vwayaje yo, m vwayaje epòk, m kwè m vin vwayaje epòk 2012. Ok. Epòk 2012, m al antre, men 2013, yeah, epòk sa m vwayaje. Nan la, a yo pa t vle m vwayaje tou. Ou konn sa? Fò m ba w story sa. Wi, wi sa. Kiyès ki pa vle w vwayaje a? Manman w oubyen papa w? Bon m bon ti kou pa t konn bagay sa Robinson. Non m pa t konnen sa k te pase. Ah ah! Èske w sonje pwogram m t ap jwe o Kalbas kot nèg yo te vin arete m nan? Yeah. Sonje pwogram sa? Nou pa janm pale de pwogram sa nan etchenmay la, right? Lè yo te arete m, mwen ansanm avèk Topirex, Fantom, lè yo vin arete m ak tout mikwo nan men m. Nou bliye pwogram sa? M pa bliye, m te la monchè, m pa bliye non. Ebyen ok, pwogram sa, pwogram sa, Izolan te gen pwoblèm ak yon patnè k rele Ti Goche. Ti Goche vin avè m nan pwogram sa. Misye tande Ti Goche vin nan pwogram nan, misye rele nenpòt 2 bakòp vin arete Ti Goche. Ok. Kounye a misye voye 2 bakòp vin arete Ti Goche. Kounye a gon patnè k vin di nou sa. Kounye a pandan n nan pwogram nan patnè a vin di nou sa, pandan patnè a retounen yo tou arete patnè a. So kounye a lè yo retounen ankò. Nan men m pa m still rete anndan m ap fimen, m ap bay. Kounye a lè yo vin avèk chèf an sivil. Pandan pwogram pwogram nan poko kòmanse non, pwogram se te mwen menm ki ta pral jwe a Topirex avèk Fantom ki t ap jwe toujou swa sa. Ou bliye pwogram sa? Ok. Yeah. Kounye a la, boum boum boum, misye voye arete, misye fè arete Ti Goche, poutèt Ti Goche te nan bif avè l plas Kalbwa, m tande Ti Goche te bay sou li, te voye pètè pètè sou li, pil lòbèy, ou konprann? M tande poutèt sa, misye te nan bif a Ti Goche. Misye tande Ti Goche vin nan pwogram nan, Ti Goche avè m, misye fè vin arete Ti Goche, yo tou arete m toujou sa. Kounye a la, epòk sa e te BBM ki te gen, ou bliye bagay sa? Black Berry monchè. Tout podcast li, vò tande a tout moun konnen yo arete Chicks Mafia. Kounye a yo voye arete m, m tande se te yon kòmandan enspektè mama, teyat, bagay, gratè, nèg sa yo gratè yo ye mwen menm menm. E m pa sezi pou yo. Kounye a la, misye fin arete m baz, misye pran nenpòt 12 nèg nan plas mwen baz. Mwen menm ak nenpòt 12 nèg ki pa menm konnen anyen ki te nan baz la avè m ki te kanpe avè m. Konnen men lè Misye, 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 mama arete nou tout ansanm. Arete tout team mwen te avè m nan nèt, tout nèg yo, Cheva, tout zantray ki te avè m yo nèt. Kounye a la lè misye arete nèg yo kounye a paran nèg yo ap fè tèt cho, fè tèt nèg sa pa moun non Benson. Ah malè. Nèg sa pa moun. So kounye a la lè misye. Trajedi anba live la wi. m ap di an la, nèg sa yo, nèg sa yo, lè m di nou, nèg sa yo pa moun, e men menm ki ka siyen avè yo. Men si nou lè kraze, mwen ka siyen a nèg sa yo. Yon pakèt moun ti pou siwo l pè nèg sa yo. Men m pa pè yo. Yo konnen m pap janm pè yo tou. Ann kòmanse. E kounye a la, lè misye fè sa, boum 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 boum, yo arete m. Nan moun ap rele, tout moun ap fè kontak, y ap rele Patrick Monchiak, y ap rele tout moun. Nèg, misye fèmen telefòn li, tout gran kontak ap rele misye pou mwen, misye fèmen telefòn li. Enspektè a, misye al nan lanmè baz. Misye al nan lanmè, l ale Dawood. Men kounye a, lè yo pran w la, nèg yo al mete w, nèg yo al mete w. Nèg yo al mete m ponpye. Ou konnen ponpye depi yo pran w 2, 3 jou e penitansye yo voye w. Yo pa nan moun fè depo avè w. Ou konprann? So, kounye a la m anndan, kounye a y ap fè demann pou mwen, m pa ka sòti. Nan m tande rimè ap di, m tande misye ap di konsa wi e kòb li pou fini pou m deyò. Bay, whatever, rimè. E rimè, rimè, paske m pa tande a zòrèy mwen. E sa moun ap di. Wè sa m vle di w? So, boum, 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 gen kontak mwen, gen moun k ap vini. Kounye a lòt nèg yo, gen fanmi yo k vini, yo kòmanse vin fè moun lage yo, ou konprann sa m vle di w? Ok. Kounye a la, kounye a la, lè yo wè kòmsi yo pa ka jwenn misye, kounye a, m gon ti lòt, m te konn ap pale avè l. Li rele m nan telefòn, li fè m konnen kòmsi yo wè enspektè a nan baz nèg yo ap bwè byè. Enspektè k arete m nan, wi. Ou tande yon game k ap fèt? Li pa pikòp telefòn li. M sonje tout moun ki te ede m epòk sa yo, direktè bagay, e DGI a ede m yon bagay, wi. Nèg yo fèmen telefòn yo. E, kesyon lanmou konn kesyon lanmou e te klik mwen. Oh yeah yeah. Deplase vin wè m nan prizon kesyon la di m pa ka konprann kòman fè yon nèg ap arete nèg pou nèg poutèt misye e Gaucher di avè m li te misye tou pran m a Gaucher. Ok. Nan la ki vin ki te men menm Gaucher a yon patnè ki rele Wolf. Nan la misye kite nou 3 yo mare nou 3 li kite lage tout moun yo li mare nou 3. Kounya la kounya ba yo ap fè jou ap pase dcpj gentan vini vin fè foto vin fè teyat pil bullshit. E yo di m pap lage kounya la se nan lendi maten. Ou bliye lè m fin lage an m tou al nan Planet Kreyòl ou bliye Robinson? Yeah m sonje monchè, m sonje. So kounya la e kounya aprè bagay sa kounya se Rockfam sa yo Rockfam e nèg yo pa konprann game nan. Nèg Rockfam ok, nèg Rockfam pa fè game menm jan avèk nèg Barikad, nèg yo bagay whatever men fò nèg yo konnen nèg yo pa menm kolòn. Fò nèg yo konnen nèg yo pa menm branch tou. Fò nèg yo konnen se yon game li ye tou. Nèg yo fè pou nèg yo ka fè, yo fè sa yo ka fè. Enpòtan. Kote non live m kanpe pou m di Rockfam pa fè pou mwen. Imajine yo arete Rockfam debake baz. Ok konsa ok. Kounye a T-Rex ann avanse paske nou fò n poze kesyon yo. Ou fin pati an 2012, 2013. M pa tap, kounye a m pa tap pati, menm mouton pa pati an. Kounye a la apre 2 zan yo fin arete m nan yo lage m, yo rele jij pou mwen yo lage m, jij vin lage m. Kounye a apre 2 zan kounye a m pral pati. Ok. Kounye a pandan m pral pati baz, kounye a pou tout nan lari apre 2 zan m ap fè vètè, m ap nan pwogram tout kote m pa janm konnen si m gen si m still gen dosye sou do m baz. Lè yo ban m yon dosye sou do m 2 zan Ayiti m ap vire m ap fè vètè, m pa janm konnen. E pandan m pral pati m vin konnen bagay sa. Pandan m pral pati m vin konnen nèg yo ban m dosye, kon m avè entèpele o komisarya pou echanj de tir a un patrouille. M pa konn si m mal di fransè a. Ok, kounye a la, nou pou pran avoka w jere bagay yo. Pran avoka m jere bagay mwen, mwen m depanse pil kòb, manman m ap stress, bagay yo met grenn nan mouda m jete m. Ok, kounye a ou rive lòt bò a. Kijan bagay la te ye lòt bò a? Paske gen anpil kesyon pou ban nou de New York la. Wi, rive lòt bò a, peche, peche ap tann mwen. Kounye a yo te gentan konnen sa k rive ne. Pil gran mafya ap tann mwen, m rive m tou ateri. Pil mafya bagay. Shatta vin jwenn mwen tou ouvè drapo m, ban mwen bagay. Kounye a m vle di w lè m rive, m tou rive, m tou rive an granmoun. Ok, ou rive an granmoun. Kounye a la, menm si ou rive an granmoun, kòman bagay, kòman travay te ye, lè ou rive ou pa al travay? M rive, lè m rive men kijan l ye, s on story li ye. Lè m rive, aprè 2 mwa, aprè 2 mwa ou konnen lè m rive man potko move. Man m te Ok. Lè m rive, aprè 2 mwa, gon matant kòmsi li jalou m depi Ayiti, aprè 2 mwa manzè fout mwen deyò. Ok. On nèg lari m ye, m chaje moun ki konnen m. Kounye a la, kounye a la m di shit, sa m pral fè? M rele on zantray. M rele on zantray, m di bwa a mare, mafya atè a la, fò m fè afè m, fò m jete m, fò m fè afè m. Misye di mafya a pa gen kaka konsa. M nan wout m ap vini. Ou konnen nou menm nan, w ap jwenn on moun pa nan lanfè kanmenm. Misye vin pran m Robenson, m ap ba w l tou wi. Misye vin pran m ko ko ko! Pandan misye vin pran m, sa m fè? Bo bo bo! Mache kon lekòl anglè. Alèt anglè nan djòl mwen. Ok. Y ap pale. Y ap peye m, y ap ban m kat bòs. Bagay, bagay. M chita, m fè 2 mwa sou yo. Pa gen moun ki wè m baz. M ap ba w manti, m chita la, m ap vètè, m ap fimen. Gen de aprèmidi nèg pa wè m. Yo pa konn sa m ap fè. Kounye a la m vin moute New Jersey. Kounye a lè m moute New Jersey, m ap fè game mwen. M ap fè game mwen, m ap fè game mwen, m ap moute, m ap desann. Kounye a la premye djòb mwen nan Amerika, Bondye tèlman bless mwen, sa menm fè m vin travay nan Amazon. Ok. Lè m al travay nan, mwen konnen depi Ayiti m konn pran ti forklift. Konnen se yon ti vòlè m ye menm menm. Ok. Ayiti m ap pran ti forklift, kounye a lè m vini, m ap soti, kounye a m ap pran ti forklift, lè m rive anndan, yo pa t konnen kounye a la m ap ba yo level, m tou vin piye anndan. Mwen pa rele piye, m vin se yon pèsonn nwa adje. Mwen vin yon Ok. Kounye konsa moun nan di shit. Boum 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 boum. M ap fè ti game mwen. M fè, m fè, m fè, m fè, m fè prèske 1 an nan Amazon la, m vin kite Amazon, vin moute New York back. M ap pran manm mwen, aprè m vin bay, m vin pran manm mwen ankò. Aprè sa m vin fè, m vin jwenn yon ti, m vin jwenn yon ti tèt manman, m vin kite a ti tèt manman, aprè m vin jwenn fanm mwen te avè l lan, madanm mwen m te genyen an, lè m fè game mwen. La premye bagay, sa w tande an Matrix Mafia, Matrix Mafia. Ok, kounye a la, gen lè zot di k te di lè w te moute New York, te kòmsi ou te nan yon afilye avèk yon gang New York, nèg yo te konn fè anpil dezòd, yo te menm di yo ka al depòte Trix, paske Trix fèk vini, Trix ap bay pwoblèm, e kòman bagay sa yo te, èske te vre de bagay sa yo? M pa afilye, men m gen gang mwen depi Ayiti deja, m kite Stephi, DBA, DBA, m te gentan fin kite DBA. E DBA a se yon kote, se ble a l ye, sa vle di se depi w di DBA ou wè mond lan, sa vle di w ap jwenn li tout kote. Bon sa vle di lè w te rive New York ou pa t nan bif a ankenn nèg oubyen ou pa t zanmi nèg ki nan bif a nèg? Kiyès, w ap pale kiyès, w ap pale kiyès? Non m di w lè w rive New York, moun yo te konn di Trex toujou nan bif, Trex toujou ap mache a nèg ki nan bif, an di Trex te gen zanmi ki te rele Shatta se yon nèg ki dezòd anpil. Se lè w vin konnen sa Trex lan, ou pral wè kòmsi sa moun ap panse ap di yo ap wè e pa li menm. Ou konprann sa m vle di w? Bagay sa yo. Bon, lè m rive menm, jan w wè m di w lan, m jwenn team mwen tou akeyi m, Arena tou akeyi m. Ey team mwen. Men nèg sa yo pa t nan bif a ankenn moun. Kiyès? Nèg ki te, nèg ou te konnen yo pa t nan bif a ankenn, yo pa t nan ankenn bif a ankenn nèg New York. Yo pa t nan bif a ankenn moun. A di w nèg yo e team mwen depi yon plim mouye m, yo plim mouye yo tou. That's it. Nèg yo pa t konn moun, nèg yo pa konn anyen nan bagay chyenmay, nèg yo pa nan bagay ayisyen, nèg yo ameriken yo ye. Ok gen yon bri kouri ki te fèt lè sa bagay sa te fè gwo gwo bri sou entènèt la premye fwa lè nèg Zwilband yo te jwenn viza yo di m nèg Trekks yo Shatta Trekks ta pral dèyè nèg yo pou bat nèg yo m di ok èske Shatta konn nèg yo kòman istwa sa te pase? Chè, istwa sa se yon istwa ki te pase, tout moun te wè l. Se nan menm epòk sa yo tou, se nan menm epòk sa yo, te vin gen yon bagay, te gen bagay kanaval yo konn fè isi yo. Oh, Lemòde. Lemòde, whatever. But, that team mwen, e nèg yo konnen tout story. Nèg yo konnen tout story. Nèg yo fèm, Robenson wap tande m? Yeah. Nèg yo konnen tout story, nèg yo e team mwen, lè m di w team mwen, team mwen, nèg ki prè pou mouri pou mwen, ou konprann? But nèg yo pat gen pwoblèm avè m, but depi m gon pwoblèm, nèg yo gen pwoblèm tou, ou konprann sa m vle di w? Ok, e konsa? So, kounya la, nèg yo konnen tout story nèg yo, nèg team mwen yo konnen tout story nèg fè m, ou konprann? But, pandan bagay kanaval la fèt, Kounya tout nèg te la se te Rockfam, m te sou cha tout bagay, Rockfam ta pral sou cha, pase nèg yo pat gen son, nèg yo pat vle al mal pase, nèg yo tou kite cha, nou tou pran cha a pye. Sa vle di se te bagay atis ki tap fèt, pat gen bagay bif, pat gen nan bagay men ki tap fèt. Ou konprann sa m vle di w, menm apre cha e chill nou tap, e chill nou tap chill, se ti fanm ki t avè nou, nou tap fè afè nou, nou tap vire moute desann. Men kilè nèg yo vin nan pakou an, ben de tout moun ki wè m yap di nèg Zòblòd yo la. M sezi! La m wè Tony Mix, m te wè kèk nèg whatever. Na pandan m parèt, na pandan m ap preche a, na la, Shatta vin kote m. Shatta konnen nèg sa yo se sou de nèg. Konnen nèg New York e konsa yo tou dwat, y ap fè bagay yo tou real. Na Shatta di m konsa, men nèg ou la, nèg yo di yo gen pwoblèm avè w, whatever. Ann al pale, sa fè n konn sa nèg yo genyen menn. M di e vre kot misye ye la? Kounye a m tou pa menm tande Shatta ankò, m tou al devan. M pa konn si Shatta moute, si l desann. Shatta li menm genlè tou swiv mwen. Ok. Na, pandan m ap mache nan foul lan, pandan m ap mache nan foul lan, na, mwen leve tèt mwen, kiyès m wè MNM? Pandan m wè MNM nan, m wè l avèk yon vye gwoup nèg rele Ti Erik, nèg Rid La Reyinyon ki konnen m byen. O mwen Ti Erik, Ti Erik, misye toujou nan babè a. Nèg Queens kounya, misye Brooklyn kounya. Na, Ti Erik gentan wè m, jan Ti Erik wè m gentan parèt dedouble a. Ti Erik gentan konnen mafya l ap di mafya poze bagay, Ti Erik gentan wè si m vini tou eklate. Ok. Kounya la, misye te devan m, misye te devan m lè m parèt la, kounya m pase devan misye. An palan de MNM nan. M poko konnen avèk kiyès misye ye, ak kiyès li pa t ye. Ok. Ou konprann nan mezi, kounya la m parèt, m ap bay Ti Rick respè. Kounya pandan m ap bay Ti Rick akolad, kounya li santi m yon ti jan m wè misye ap yon ti jan sekwe m pa dèyè do m. Ou konprann nan mezi? M santi misye ap annik sekwe m dèyè bal, m tou pase misye yon mèt. Pow! Ou konprann sa m vle di w? Mèt la m pase misye a, sa w tande a la, tout team mwen ki te avè m nenpòt 120 nèg, lè yo wè m nan bif nèg yo antre nan bif! Bon sa vle di kounya e sèl Eminem Atirèg ki te la oubyen Eminem te gen lòt nèg avè l? Ebyen kounya e lè sa m vin kanpe m wè nèg yo vin rele Izolan, misye m wè je misye pati tèlman misye pa t konprann vibe sa yo, ey vibe New York bon kote, gon mayo nan nèg yo m still gen nan nèg yo lakay mwen New York. Mayo a kiyès ou gen? Se gon mayo ble konsa k sou an. Di misye manti, gon mayo konsa misye gen m fè misye retire l sou li. Ou ap pale de ki Eminem oubyen kiyès ki te genyen? Dja, m gen mayo sa New York, li nan men yon ti fanm mwen New York. Gwo mayo konsa, kouve konsa. Misye mete sou li m fè fanm nan retire misye. M fè misye al retire mayo sa sou misye. Men m ap fè bagay, yo konnen, Robinson, m konnen menm pa zòzò, yo konnen. Kounya la, bif ap fèt, bif ap fèt, kout pwen bagay ap fèt, kounya la, Kounya gwo mafya fin di Tcheks bagay sa yo pa pou ou gentan fin fè sa w gen pou fè a fè bak. M pral jere sa. Sa vle di a nèg mwen yo fuck up nan aprè bagay. Sa vle di m gen nan nèg yo m tande te gon enspektè, youn nan enspektè ki te fè mare m yo anba m fout misye yon kalòt, m pa menm konn si se te misye menm. Baww! Oh e misye k di m pa ka al Ayiti an. Oh m pa ka al Ayiti. M pa ka al Ayiti an. Ayiti e pou nèg sa yo l ye. Kòmandan whatever sa l te ye. Ok, kounya kote w te chita a te pi bon wi papa. Kote entènèt la pa bon la menm, sinyal la pa bon la menm. Kote w te chita te pi bon talè a. Sinyal la pa bon la menm. M ap kopye w mal la. Yo ou tande m pi byen kounya? Ou bliye lè yo te di m pa ka al Ayiti tou? M pa wè w menm. Kote w te chita talè a te pi bon nèt. M pa wè w menm. M toujou menm kote a wi baz. Ah m pa wè w menm. Entènèt la an pètè pètè la. Talè. Ou pa wè m toujou? M pa wè w menm la. Ou flou la nèt. Ou pa wè m toujou? Ah lap fè afè pal nèt m pa wè w menm. Kote w te chita talè a te pi bon nèt. Talè a m te ou tap pase klè. Ou pa wè m toujou? M kòmanse wè w la. Ou pa tande m? Ok, m tande w la, m tande w la, plizoumwen la. Yeah, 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 m a a m toujou menm kote a. Ok, kounya la, zen pete, yo di menm jou sa te menm gen tire sou pakwe a. Hein? Baz yo di jou sa. M fin fè sa m gen pou m fè a, m gon sòlda k touse mwen, li di m a fò w fin fè sa w gen pou fè a, jeto. M pa t konn si te gen tire, m pa t konn si te gen tira, m pa t konn si te gen tiro, m pa t konn si te gen tipa. M pa konn pati sa yo, ou konprann? But nèg yo te rive, nèg mwen rive sou nèg yo akoz nèg yo, nèg yo te rive sou mwen kòmsi depi w nan bif avè m, ou nan bif a team mwen tou. Sa vle di se konsa l ye, e pa pou di nèg yo te konn nèg yo, nèg yo te gen pwoblèm a nèg yo. Fin di nan epòk sa yo, gen nan nèg yo, pandan gen bif lan, ki pran plizyè mèt. M tande te kòman, te gon kòmandan nan nèg yo ankò ki te fè bagay teyat sou mwen yo, m tande k rele, m tande e misye ki di konsa m pa ka al Ayiti. Oh wi depi m vin Ayiti y ap di sa. Dat men m pral mande Ok, sa vle di, èske se Venezuelyen m ye, èske se yon Ajanten m ye? Pa gen nèg, pa gen nèg ou k te pran kou tou. Sa vle di goumen e sèl ou menm ki, e sèl nou menm ki ba nèg yo kou. Sa vle di nèg yo pa te tire kou dèyè nou tou. Imajine w, e menm jan, jan yo te fè l nan Richava nan, Ini te konn goumen Adidas, se 120 nèg avè m nan kanaval. O sa vle di pa gon nèg ki tire yon kou menm. Ki nèg avè w nan New York konsa baz? E O sa vle di. Konsa sa vle di m pa bezwen di w anyen ankò. O sa vle di nèg yo pa, nèg yo pa menm tire yon kou menm. Nèg yo kenbe nèg ou ti bebe nan ba yo. Kote nèg yo vin rale m, kote kote chata m vin tèlman dedouble m pran anndan, kote kote nèg yo chata vin rele m menm. Chata vin pran m, vin rale m, vin fè m kòmsi pou m al pale a Izolan di misye vin kanpe devan Izolan, misye ap gade m, m di non chata m pa nan pale a misye menm. Ou poko konn sa k ap fèt la, ann ale. E kòmsi, e kòmsi e nan blòk nou te ye, e kòmsi e lakay nou. Pa t gen pè pou n te pè, pa t gen kouri pou n te kouri baz. Ok. Ou konprann sa m vle di, Brooklyn e lakay nou, New York e lakay nou baz. Ok. Ok, kounye a la sa vle di ou fè yo just vin etire mayo a sou watè a. Watè a pa di anyen, fanm nan. Li still New York. On mayo konsa, kouve, ble, m fè misye retire sou li, on fanm fè retire l sou li. Watcha! M konn m Bagay malè, kèt, men bagay malè. M konn ap zòzò, ou konnen m konn zòzò. Ok, ann avanse nou la. Kounye a la, ann di, Trax kounye a la, pa t gen okenn. M pa t gen fizik non, m pa t gen rapò fizik a Izolan. Ok, men ou te bay MNM kou, ou fè retire mawa sou watch a? E misye m frape anvan baz. Misye ap bare, misye m frape. E misye, e a misye m leve, e a misye, e misye m kraze nan men l anvan misye ap bif leve baz. Si m pa t fè sa, bif pa t ap leve baz. A vle di sa pou m te di w ankò. A vle di nèg yo pa t konn ankenn nèg, nèg yo pa t konn ankenn nèg, yo just ap follow sa m fè. Nèg yo pa t konn ankenn nèg baz. Ok, ann di kounye a la, Ki premye mizik Trax fè depi l bò, depi l nan New York la? Ki premye mizik ou fè? Pou tout, m fè la tout videyo, m te pare pou tout. M te pare pou tout. M fè la tout videyo. Ok, ann di kounya la, e kòman w vin konprann game New York la? Te gen nèg ki t ap fè game nan anvan w, kòman w wè w nan New York la? Game New York la vin pa l. Li te vin pa l, m vin ladan l, li vin pa l. M vin plante game, anndan game nan m vin moutre nèg yo e pa bagay gang k ap fèt tou. Gen anpil talan nan bay, gen nan nèg ki nan team nan gen anpil talan ladan yo. Gen nèg ki bon nan computer, gen nèg ki bon nan rap, gen nèg ki move, gen nèg la ki pretty soon la ki pral blow up, gen nèg ki move. Sa vle di chak nèg ap regle afè yo. Ou wè sa m vle di w? Sa vle di men lè m vin wè game nan konsa nèg yo vin pran fòs tou. Men menm avèk Shatta, Shatta vin gon kwayans nan mwen tou, se youn nan gran frè k genyen. Ay misye orijinal anpil nan sans pa l la. Misye m te pare pou tout m ap fè l. E pa menm mizik misye, misye pa menm featuring nan mizik sa menm. Misye di mafya, m gen sa. Misye annik tcheke patnè a, misye annik rele patnè a Wondja, misye tou lage yon kach nan men patnè a. Blow, misye di tou kenbe rès la kòm tape. E pa menm mizik li non. Ok. M vin anreta nan videyo a, Shatta banm chalè. E pa menm videyo l non. Sa vle di nèg sa yo pa jwenn yo konsa nan mouvman an. Ay sa e frè m. Ou konprann sa m vle di w? So, m fè game ba misye. Kounya la, lè m fè game ba misye vin believe nan mwen. Kounya la m kòmanse ap jwe pwogram New York, m kòmanse ap fè mizik, m kòmanse ap konekte nèg New Jersey, nèg LIB kolabo. Ou wè sa m vle di w? Nèg LIB kolabo t ap fè afè yo tou epòk sa yo tou. M vin konekte avèk Jerry Bomb. M vin ap elaji game nan. Paske m ta pral fè yon bagay tankou menm jan avèk YMCMB. M te gentan fè gwo reyinyon ansanm avèk J-Yad, yon pakèt bann nèg. M te gentan fè gwo bagay wi baz. Se yon jalouzi vin genyen nèg toujou panse li pi rapè ke rapè sa. Li pi atis ke atis sa. Li pi sesi ke se sa sa. Men menm lè m vin wè bagay sa, m te gentan pran nan loli lolay sa konsa. M kite nèg yo, m jete afè m. M kontinye karyè solo m baz. Ok, kounya Trax vin al Miami. Kòman bagay Miami an te pase? Bagay Miss Boss la, yo di Trax, Trax kouri vole, gen nèg ki poze w kesyon, gen nèg ki vin pale avè w lèd, e gen zanmi Fantom nan, kijan misye rele Tapajè, kòman bagay sa te pase? Enben se menm bagay sa, se menm bagay New York la ki te vin pase a. Kontinye yè? Yè, kòmsi nèg yo pa konn kijan de ki manigans bagay sa te pase, kisa k fè rezon sa k te pase. Imajine w, ou pral pati, nèg sa yo fè yon jan pou yo pa bagay, sa vle di ou vin kwaze nèg sa yo avèk baz ou ta pral gade yo nan je. Ok. So e menm bagay sa, sa vle di bagay la pase nèg yo pa konn kijan bagay la pase akoz m pa konnen misye te bezwen chèche yon relasyon oubyen chèche yon bezwen chèche yon klap kounya la baz m vin e Shatta tande m pral jwe nan pwogram nan lè m di Shatta e frè m nan Shatta di Tcheks m pap kite w ale pou kò w non e fè otèl la Men map fè tikè m vini. Ok. Vrèman vre m fè otèl mwen. Ay m te gentan konnen m pa met espwa m sou moun. Ok. Fè otèl mwen vre. Shatta fè tikè l vre l vin banm sipò a. Enpòtan. Kounya misye ale, kounya kòman bagay la te ye anndan an? Kisa k leve bif la? Lè bagay la al fèt, pandan anvan m rive nan bagay la. Mafya m ba w non men bon limyè map ba w gade la met bòz la atè papa yon limyè map ba w entèvyou wap fè papa sa wap fè la. Ou konnen fò m fimen tou Robenson pa fè sa, ou konnen fò m fimen fò m bwè. Ebyen fòk gon sòlda pou limen bagay la pou e non entèvyou e la oubyen ou te pote limen bon sa anvan entèvyou an monchè. Mande padon, mande wap kraze nan menm. Tande non. Ale kak. E Robenson, wi sa w di frè m? Non kounya la kijan bagay la te fè leve paske pa bliye nèg yo vin wè nou tout nou tout nan pati pa nou paske gon moun ki di m yo fon video m wè Tcheks vole. Tande non bagay gran fim ki tap fèt kounya la pandan m parèt yo te gentan site non m pou yo banm twofe m bagay m pa la. Ok. Yo banm pou m pa la, m potko, m di w m rive devan pwogram nan m pèdi 3 fwa, m ap gad pwogram nan m pèdi 3 fwa devan l. Sa pase. M gentan wè se yon move siy. Kounya GPS la fè w fè alantou. M di w m pèdi, m wè m twoub. Kounya la, lè m vin antre, kounya m wè nèg yo t ap bay chalè, pa vle nèg antre ak kepi. Ozzy te gen kepi nan tèt li, bagay. Men m te gentan anvan Ozzy, Ozzy te dèyè, te potko rantre. Kounya la m antre. Kounya m antre, bagay, kounya nèg yo ap di, yo gentan site non la, e bagay. Kounya la, pandan m ap antre, m ap bay nèg respè, m te wè nèg patnè la, epi an, avèk kiyès ankò, e kiyès ankò m te wè avèk, kounya Miss Boss vin pantan sou mwen, Miss Boss di konsa, kote w te ye T-Rex, bagay, bagay, y ap site non, m di konsa, e bagay, zòn nan, m pa t konnen zòn nan byen, m t ap chèche pou kote l te ye an. Kounya l di konsa, al moute la, men kote VIP an ye, al la, whatever. Kounya lè mwen ale nan VIP, kounya m vin salye de twa moun la menm, M te an penpan jou sa, m pa t gen bagay bif nan may mwen tou. Ok. Ou wè m, m ap ba w l tou real, but men m toujou pare. Ou konprann? Kounye a la, pandan m parèt nan VIP an, m wè se yon chan blood! Ou wè VIP se pa VIP, ou wè se yon VIP tou de wouj. M pa bezwen di w Robinson. Kounye a la, Lè m parèt, m wè Blezon, m al salye Blezon, m di Blezon sa k genyen, kounya m ap pale bagay pa m a Blezon. M di Blezon ou konnen, ou konn bagay yo menn, poze menn. Kounya la m fin kite Blezon, lè yo wè lè m ap pale a Blezon nan, yo gentan wè m nan kay la. Izolan te nan kwen, l ap fè afè l, whatever. Men kounya la m fin kite, m fin pale a Blezon, kounya m salye Steevy Jordan. Kounya la m kite kote nèg yo te kanpe an, kote ki gen chan teyat Blood yo an. Kounya la m al kanpe yon lòt kote. Kote m al kanpe a, m te kanpe avèk Atwòs, Marco te la, te gen yon pakèt nèg ki te la, e Doc G te la, Thomas Nèman. E lè sa m pral vin rankontre avèk Biggy Style. M pral vin wè Biggy Style. Kounya la PJ Dabòs te la, e la n kanpe. Kounya la pandan n anndan, kounya la m met tèt mwen anfas. Men Ozzy avèk Shatta, nèg yo nan devan pòt la, yo poko antre toujou. Ok. Kounya pandan m kanpe konsa, kounya la m avèk Mikeson n ap pale. Kounya gon patnè m tande ki m pa konn kijan misye rele, n ap pale, pandan patnè ap pale, m wè misye, pandan m ap pale a Mikeson, misye parèt nan zòrèy mwen, Robinson, o wi, li bezwen m. Ou pale, kiyès ki vin pale? Tapajè ki vin pale nan zòrèy ou? Se pa Tapajè, yon lòt gratè. M tande yon ti patnè, m pa byen kijan misye rele. A, m pa konn non nèg yo baz. But m konn non an nan zòrèy mwen, but m pa sonje. But yo voye misye vin kòmsi vin pale avè m. Pou m ta jèn nèg yo mwen nan bi. Paske mwen granmoun tou. M fin nan pwogram nan mwen granmoun, m pa vin lage kò m. Ay di. Ok. E, nan lè misye vin nan zòrèy mwen, li di konsa, yo m bezwen w apre pwogram nan pou n pale, m di misye konsa, m te konn di w avanse ban m chita baz, kòman w bezwen m nan. Ay m tou sou men m. M gad misye dwòl, m di misye m konn di w avanse ban m chita, ou di w bezwen m pou w pale avè m. M tou vire tèt mwen sou misye. Kounya la m t ap pale, kounya la Maxon vin vire, kounya la m rele Maxon. M di Maxon, ki nèg sa yo ye la? Yon patnè vin nan zòrèy mwen, misye ap vin di m, Maxon gade kote misye al kanpe. Maxon di konsa, eh, Trex! Mete w sou mwen. Mwen di nèg sa yo, non papa, nèg sa yo nèg bagay, tapajè, bagay, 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 nèg sa yo ye. Kòman misye vin fè vin di w zo bagay? M di e vre Maxon? Moun la m tou sou menm nèt, Robenson, wè m. Kounya la m tou mete m nan batay, m di jan bagay yo ye la, e kanpe goumen l ye, pa gen kanpe gade. Bagay yo kanpe goumen l ye la papa. E, e a papa, m ap vin pran nan menm loli lolay la ankò, bagay. Kounya la m di Maxon la pa la ankò non. Nèg mwen yo pral antre e epòk sa yo tou wi. Yeah. Maxon di Trex poko ale. Maxon gentan konnen m ka kraze nan men nèg yo. Maxon di non Maxon fò m jete m. La pa la ankò fò m jete m. Kounya la m al pase nan blòk kote nèg yo ye ankò. Ok. Pandan m al pase kote yo te kanpe an ankò, ay la pou m pase pou m desann yon ti mach eskalye pou m soti kote yo ye an. Pou m al jwenn team pa m. Kounya la, m wè nèg yo ap pale a Blayi, patnè, patnè, e. M konn fè kòb pa chè, kòb pa chè. Blayi, kòb pa chè. Yeah. Nan, pandan Blayi konnen m byen, Blayi konnen kijan m dedouble tou. Nan nèg yo ap di Blayi, pandan y ap di Blayi, yo pral rive sou mwen. La, e pandan m ap pase, m ap bay Blayi, kounye a Blayi di, Trex, sa k gen la bagay? Ti poze, men Blayi vle fè m mete m sou menm, ke nèg yo ap di bagay, whatever, pou l fè m poze, m di Blayi m poze. Men, menm, misye fè menm bagay lan tou. Nan pandan m ap bay a Blayi, kounya kiyès ki ban, kounya m bay Blayi do, m vire bay Blayi do konsa, kiyès ki sòti kòmsi pou pouse m nan do m, kòmsi pandan m ap bay Blayi do. M antre nan mitan yo wi, nan mitan yo m antre. Ok. Se tap sa k rele Giovanni. Giovanni an. Men kounya m ap bay Blayi li menm ban m respè a, kounya m tou lage kò m sou, Blayi ap ban m respè a, misye te tou dèyè m. M pa konnen, m tou lage kò m sou misye, kounya misye fè kòmsi l pouse m. Pandan misye fè kòmsi l pouse m nan, m tou pouse misye tou. Kounya m tou fè yon gwo bak. Pou m pa pran plizyè kou, ou konprann? Wè, m tou fè yon gwo bak, e nèg lari m ye, m tou fè yon gwo bak. Men pandan m tou fè yon gwo bak la, m tou fou sinema tou. M di konsa, ah, e sa n ap fè la? M di konsa, m vin la, m di misye, nou pa konnen m ka kraze nan men nou. Kounya pandan m pa al pase kote yo te ye a ankò non la, m volontab. Ok. M volontab, m vin kanpe nan mitan pwogram nan. Se lè sa m vole tab la kounya pandan m kanpe nan mitan pwogram la, pandan m vole nan mitan pwogram la, gon de sè peti kout boutèy. Ok. Men pwogram nan konsa l te ye, an aprè make sure pwogram nan kraze tou. M pa e pa pwogram ki te fin fèt an aprè ou tande pwogram nan rebalanse tou non. On pwogram make sure kraze tou. M tou kraze pwogram nan avè w. Kiyès ki te rele polis la? Pat gen, menm yo menm ki rele polis, men nèg sa fè arete Shatta. Shatta gon kes e nèg sa fè arete Shatta pou sa. E sa m ta pral di paske m konnen jou a yo arete Shatta epi yo di e nèg yo k rele polis. Nèg yo di Shatta gen zam sou li, nèg yo fè kout dwèt sou Shatta. E men kal bèl Shatta out nan demen maten wi baz. Ok. Ou panse gen game sa ye baz? Pa gen game non papa. Nèg yo fè Shatta, yo di yo bay Shatta trespassing, oh Shatta pat dwe nan pwogram nan. Nèg atis li ye li pat dwe nan pwogram. Chaje. Yo arete Shatta pou sa yo di misye te gen zam sou li e poutèt sa polis la arete l. Lè yo fouye Shatta, yo pa jwenn anyen sou Shatta. Nèg yo menm e yo k rele polis. A m konn nan rele polis, m fò a polis. Ok, ann di kounya la, kounya pa gen bagay sa ankò, bagay sa fini. Oubyen bagay sa toujou la toujou? Pa gen bagay sa ankò. Kounya, non, kounya la, apre bagay sa, apre bagay sa, se yon bagay ki te fèt, nèg yo pa menm konnen sa yo t ap fè a. Kounya bagay la fèt, se yon game li ye baz. Kòmsa nèg yo, kòmsi nèg yo vin moute dife a ankò. Ok. Ou konprann sa m vle di w? But sa pa vle di kòmsi se yon pwoblèm nou genyen, se yon bagay ki pral enfekte Etchema la. Se yon dal nèg k ap chèche yon relasyon ki pa konnen, ki vin antre nan bagay atis ap fè. Atis. Ay nèg sa yo pa atis baz. Ok, sa vle di kounya si w wè nèg yo it's cool, si w wè nèg yo le bòde it's ok, ou pa. Tande, tande, nèg sa, men se yon pwoblèm m bezwen konnen. Èske nèg sa yo se de nèg mwen ki konnen m, ki konnen yo? Èske m e zanmi yo? Kòman fè pou yo di yo gen pwoblèm avèk Tcheks? Èske m te gen yon karyè avè yo? Èske yo te konnen m gen yon pase? Èske m te fè? E yo menm pou poze kesyon sa yo. Ou konprann? Paske yo m di yo nan beef a Tcheks, right? Non, tande, ban m di w. Ou konprann? On atis mwen ye deja. Paske, fò m mande, paske si nèg yo di gen yon bagay ki te pase, n ap bezwen konnen si bagay la fini, paske si w Miami ou kwaze nèg yo, oubyen ou kwaze nèg yo nan le bòde, kòman reyaksyon an ap ye, paske nèg yo toujou ap fè moute desann bò isi a. Tout kote nan mond lan, m ka kwaze a moun tout kote, baz. Sa vle di kounye a it's cool ou pap fè nèg yo anyen, nèg yo nan wout yo, ou nan wout, si yo pa anmède w. Tande, tande, nèg sa yo e pa t pou di se nèg mwen te konnen l ye, tande filozofi pa m nan. E pa pou di se nèg mwen te konnen, petèt m te gen dwa kwaze yo m pral fè yo yon bagay. Ok. Se nèg yo k te bay di sispèk. Sa vle di, team pa m pa t ap janm wè nèg sa yo yon kote pou al rive sou yo oubyen pou m al di fè moun rive sou yo. Ay, nèg pa m pa fonksyone konsa. Enpòtan. Kounye a, sa vle di bagay la fini. Sa vle di sa m te vle, bagay la fini. Bagay la fini, m pa pral gen pwoblèm kòmsi lè m di bagay la fini, m pa pral gen pwoblèm ansanm avèk Fantom. Si m wè Fantom nan lari, e pa t Fantom ki te fè m gen pwoblèm avèk. Poutèt misye. Ok, kounye a, si w wè Izolan, ou ta wè Giovanni, ou ta wè youn nan nèg sa yo, sa w fè? Sa se yon lòt game li ye, papa. Izolan se yon nèg la ap nan ling li, m ap nan ling mwen. Li fè bif pa fèt, bif fèt. Kounye a, sa vle di si w wè Giovanni. E pa pou nèg, se yon nèg m pral atake, men se yon nèg lè m yon kote, misye nan ling li, m nan ling pa m. Bif vini pou fèt, bif ap fèt. Wi, sa vle di, si w wè Giovanni, misye nan ling li, si misye pa tcheke w, p ap tcheke misye. Kiyès sa? Si w ta wè Giovanni yon kote, oubyen w ta wè l nan le bòde. Giovanni, sa m konnen, sa misye ye, se atis li ye. M pa t konnen Giovanni, m pa t janm mete nan tèt mwen m nan bif avèk Giovanni. Giovanni al antre nan bagay ki pa gade l. Giovanni te konnen ki game mwen te gen avèk Izolan. Li te konn ki bif nou te genyen depi 13, 10 an. Ok. Kote nèg sa yo te ye? Yo te konn bagay sa yo nan rap kreyòl? Yo konn konbyen nèg ki mouri pou bagay sa? Yo konn konbyen nèg ki pran kout kouto? Sa misye konn de game sa yo? Kòmsi misye tande e Izolan t voye misye rive sou mwen. Men game nan m ap ba w l tou real. E Izolan t voye nèg yo rive sou mwen nan pwogram nan. Kounye a w ap pale m de bagay si m wè Izolan m pral nan bagay. Misye ap nan ling li, m ap nan ling mwen baz. Enpòtan e sa m te vle pase bagay la fini. Pa gen bagay sa ankò. Misye nan vi m baz. M pa janm pale a misye nan vi m. Se pou misye fè m blow up nan mizik m pa bezwen blow up. Ok. Ebyen pa gen pwoblèm. Kounye a la ann di. M ba w l tou real, m ba w l tou real. Ok, ann di kounye a, sa m te bezwen konnen egzakteman, pase pa bliye, nou kòmanse granmoun, nou gentan kwaze nenpòt kote. M pa granmoun, m pa granmoun, m pa granmoun. Misye nan ling li. Sa vle di, depi w wè nèg yo, si yo tcheke w ap tcheke yo tou, oubyen nou chak nan ling pa nou. Granmoun ke m pa t granmoun, e menm jan an tou, nèg yo nan ling yo, m nan ling pa m, m ba w filozofi. Enpòtan. Ebyen pa gen cho non. Fèt sou mwen granmoun ki nonm, y ap jwenn teyat. Enpòtan. M pa pral nèg sa yo pa zanmi m baz. Izolan pa zanmi m baz. Ok, pa gen cho. Kounye a ann di kounye a Drake sòti mixtape li. E kòman aktivite mixtape la sòti? Aprè mixtape la kòman? Sòti depi ane pase. Ok. Jan w te konnen l lan, ou te wè bèl pwomosyon m fè pou li. Ou te wè jan m te byen prezante l tou. Ou konnen se yon mixtape mwen ki te sòti la avèk son pa m. Enpòtan. M pa t jwenn ankenn moun, e mwen ki te sòti l. Ou te wè kijan m prezante tout bagay. M te la, m te la. Pa bliye, Jakes, live la pral koupe nan 15 segonn, n ap rele pou n ka fè yon lòt 30 minit, paske gen lòt kesyon n sipoze poze.